Sa w vle konsa w ap koze la? Ou pa gentan wè sa? Sa k gen menm papa, ou pa vin pran ti jòf, ou pa vin pran ti jòf. Ah pitan, m pa ka nan, jòf la t ap bon mwen vre vandredi sa. E pitan m ou ye. Grenadia ou konnen depi gason bèl se sa nèt li baw bon sèvis sou kabann. Ah cheri ou pa deja twòp. E si pwoblèm vini la, li tou sèlman. Wi. Ou wè mwen menm, m ap chache yon nèg gen bann e pou l gen gwo bwa. Pa bliye. Pa di sa mwen e sa non cheri. Sa w ye a? Ou genlè gentan voye. Voye sa w ye epi w ap di m sa ankò. Pa deja e voye m voye. Sa k pase? Ah cheri, kote bagay strès tonton m nan menm depi lè tonton m nan te mouri a menm. Strès, strès la wi menm. Shit. Men pou sa m te vin la wi. Ah bebe, pa di m sa cheri menm. Salut. Salut demoiselle. Salut monsieur. Ou anfòm? Wi m anfòm. E ou menm? Anfòm, but non pa m se diferan e ou menm? Non pa m se Si. Ah ok dakò, mwen abite Taba, bon m pa konn kote w abite. Mwen menm tou m abite Taba. Ou konnen m ta blame w? Kòman sa? Paske li difisil pou m krape yon moun nan lari. Ah bon? Sa pa janm fèt. Se paske je m renmen sa k bèl ki fè m kanpe w la. E vre? Wi. Waw. E non sèlman ou sanble stil fanm ke m ap chache a. Sa k pase? Paske m wè w gon bèl tete. Mèsi. But sa p ap deranje w si toutfwa ke m ta mande w souse l? Souse? Wi. Sa w vle konsa w ap koze la? Ou pa gentan wè sa? Tankou la, ou koze. Wi. Ou wè mwen menm? M ap chache yon nèg gen bann e pou l gen gwo bwa. Oh, se pou sa ou tou bon wi. Se pa bwa t pa gen venn non, fòk li gen venn. Cheri, m ta pa rele w wi bebe. M te di w pa vini wi. Men ou konnen si m pa rele w m di w pa vini lè w pral panse a lòt fanm m ye la. Ou fè jalouzi pou tout sa yo. Sa fè m pa toujou vini wi. Epi kounye a ke lanmò tonton m nan men, strès peyi a menm, strès wi fè m sa wi, strès wi. Men cheri, nou gen yon lòt fwa. Men pa pwoblèm cheri. Ou tou bon wi. Se vre? Wi. Fò m ta al eseye avan pou m ta wè si gen gwo bwa vre paske fò ta gen bann epi fò bwa a ta gen venn. Woo! Poko kounye a non, poko kounye a. Sa k pase? Paske m gon machin m prale dwane pou papa m la, talè konsa. Bon, m panse ke w ap ban m nimewo telefòn ou pou n pale plis sou sa. Enben. Dakò? Depi w gwo bwa, m ap bay nimewo a. Dakò, pa gen pwoblèm. Men li. M ap pale plis. M tou met, m ap anrejistre non an, m ap tou met Madan Schneider. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di w gen gwo bwa. Ou mèt met Madan Schneider. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ok, te met Madan Diferan pito. Pa gen pwoblèm non. Dakò, pa gen pwoblèm. Epi, m ale wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok cheri. Kilè n ap fè sa la bebe? Bebe, n ap jere sa jedi, ok bebe? Bebe, jis jedi jan w anvi la. Ah, jedi n ap jere sa cheri. Ok cheri. Tout bagay sou kontwòl. Depi w tande m di w jedi, lè sa m ap prepare pou ou, tout bagay ap fèt bèl nèt. Lè sa vini, yon ti jan seksi. Ok. Gad bagay yon moun pran tan l ekri mezanmi loulou. Fanm se prazon. Men lè wap imajine w vrèman fanm e prazon vre. Paske lè wap byen gade fanm nan. Mwen menm gon bagay ki te rive m lè m te jèn ti gason. Fanm lan, gade l gen tout timoun nan zòn nan pou li nèt. Aprè lè l rankontre avè m li vle damou. Wè, sa m wè, sa on pwazon li ye vrèman. Sa se on pwazon. Tèt chaje papa. Papa. Oh gen la, kòman w ye pitan m? M anfòm. Piti a pa depi maten m pa wè w nan kay la. Ah, m la papa, ou konnen, m te fè yon vire la, m t al regle yon kèlke bagay la. Piti m pale w, m pale w. Ay, depi m pa ka leve nan kay la, m ap chèche w, m pa ka wè w. Konn an, kanp al pran chèz pou chita non pitan m. Fè rapid. Ay, gen bagay pou n pale k enpòtan. Chita la pitanm, chita. Sa k gen la papa? A ou konnen m la pitanm, poze n ap swiv. Ou konn jan bagay yo ye. Alèz wi. Papa. M ap tande w pitanm, m ap tande w. Wi papa, yon bagay m gen m di w. Pale avè m, pale avè m. Paske w konnen papa m ou ye, tout ti bagay mwen, m oblije esplike w li. Men èske sa sot nan fanmi an menm papa? De kisa w ap vle pale menm piti? De kisa? Paske papa, avan yè, m gon ti grimèl la t ap vin lakay la vin kote m. M oblije fè l ale. Kòman sa pitanm? Sisi, pandansetan, kote w pral la w bèl konsa? Ah, m fè yon sòti la. Ah, piga w di e lakay Kemby w pral la. Mwen, depi w bèl konsa, m gentan konnen. Esplike m. Kay Kemby? M pa nan lis Kemby la, mwen. Pou jan w di m Kemby sa, esplike m la ankò. Kemby, ah, ou konnen, m pa fin tèlman vin renmen Kemby ankò non, mwen. Kijan w pa vin renmen Kemby a? Kisa nou genyen? M gen pwoblèm sou kabann ak Kemby. Nou sou koupe ansanm avè l. Nou pa ka kite l. Tann dat n ansanm, nou pa gen plis ke 6 mwa ke n ansanm. Paske m pa gen bann papa. M pa gen bann non. Kòman w pa gen bann nan Pidji? Ah papa monchè. Ok m pral di w yon bagay. Epòk lè w te nan ti, lè w te jèn menm jan avè m, lè w te pran manman m. Monchè pou m byen di w, wè jan fanmi an pa t gen bann vrèman vre. Men mwen menm ou konnen mwen menm s on ansyen jèn jan m ye. Ou pa ka pral nan sitou pou ti fanm kounya pou pa met toudou, ou pa konprann non. Pandan m gen 6 mwa sa a, se 3 mwa m gen ak Kemby. 3 mwa, tann dat nou konnen n ansanm. 3 mwa. Yon bagay serye pa ka bay sou kabann mwen. An brèf, se pa 3 mwa. Gon bagay tou, ou konprann, nan ti ansent. Jan peyi sa vin ye la a, ou konprann, pwoblèm. Nèg la ka gen pwoblèm, ou pa janm ba l akou. Tout jan m pale ak Kemby. Wè kò mezanmi l ye, wè lè l ap pale ansanm avè w li pran tan pou l, wè lè l ap di w pawòl li bege avan l di pawòl la. Mwen prefere w te fè sa sou kabann li dakò. M t ap santi m alèz. Kòm m pa konnen, se sa m ka di w, pran ti pasyans kanmenm, ou konprann. Ah, m pa nan pasyans. Pou mwen, kite a pa solisyon, paske si moun nan pa gen, nou pa janm al lopital, bagay sa yo, tcheke doktè, non. Nou al lopital non, men èske sa pa gen bann nan ka yon pwoblèm pou al lopital? Oh, li ka ladann. M pa kwè. Pou m byen di w, anvan eseye tcheke kèk remèd ou konprann. Bon tcheke ti zonbi sòs pwa. E pa sòs pwa ou bwè a non souple. Papa, sa w di a e gwo bagay li ye vre wi. Men men m plis renmen lè m natirèl la papa. Non non pitanm, wap kòve wap fè. Si nou yo pa ta voye tout bagay sa ou pap ka fèl vre natirèlman. Papa, Fò tcheke ti zonbi a kanmenm pitanm. M di w ti dam nan vini, lap manyen m, m gentan, m gentan. Ou sou sa, m konnen e ras an ou ye, e bon bèt ou ye. Ou konnen jènjan, e bò kote m pran, e bò kote m pran papa. Rèd pitanm, rèd, bon bagay, kenbe la. N ap kenbe kif kif. Remèd pou kisa? Oh. Kemby pase 3. Li pase sou. Ou konn yon bagay yo rele ti wòch, Kemby pran l. Li pa fè anyen pou Kemby. Tout bagay sa yo di m la, hein? Li pa fè anyen pou Kemby. Ebyen sèl sa m ap di w, eseye tcheke doktè a paske, ou konprann, menm si pa gen ni avan Bondye ni aprè Bondye, eseye tcheke doktè a, aprè doktè a, ou konprann, paske m pa ka, si nèg la pa fè tout bagay sa yo. M pa konn. Kisa doktè a pral ba li? Non, paske gen de bagay ou konprann, bagay la ka natirèl, ou konprann, nan kò l, ou konprann. Li ka gen kèk bagay li pa manje, bagay sa, ou konprann. Kisa ki pa manje? M pa ba l byè ji papay. Se ti ji, se ti ji grenadya. M pa menm fè la, m pa menm met dlo ladan l menm, m met yon ti lèt tou piti pou fè l jan l renmen l lan, pou l ban m bon sèvis, li pa ka bay li. Grenadya, ou konnen depi gason bwè l, se sa nèt. Li ba w bon sèvis sou kabann. M bay Kemby l, Kemby pa fè anyen. Ah, jan m wè a la, genlè Li lè w prèske gen tout rezon w la. Pa gen rezon, m se rans. Ah papa, ou konnen jedi fanm nan ap vin la. M pral frape l. Rèd rèd papa. Sa k gen menm papa, w ap vin pran ti jòf, w ap vin pran ti jòf. Ah pitan m pa ka nan, jòf la t ap bon mwen vre pandan w di sa. E pitan m ou ye. Gen de bagay, a e dezòd li ye piti. Dezòd, li pa dezòd papa, li pa dezòd. W ap gad, oh, e bèl bagay w ap gade, w ap gad pitit ou k ap voye 25. Oh! Men li p ap bon, li p ap bon. Li p ap bon. Pitan m sa. Sa e dezòd. Kòm se zanmi w li ye, ou mèt al di l sa. Mwen menm nan, s on lòt nèg m ap chache. M pa ka di w paske si w esplike m tout bagay sa yo la a, pwoblèm. Kòm e sòti m ap sòti tou, m pral tcheke yon lòt nèg. Ou wè w konn ap pran lari a la, nenpòt nèg ki tcheke m, m ap pran. Ebyen ok, m ap eseye pale avèk misye, w konprann. Dakò. Yon lòt lè. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Salye Kemby mwen. Humm, m ap fè sa pou ou. Gade bagay mesye, nèg la pa renmen bann mesye. Epi l pa janm rele m non mesye. Ebyen kite m rele l. L ap pèdi fanm wi. Aprè sa papa, kijan sa sa k ekri menm? Sa w manje maten an la menm? A ou konnen pitan m, m te pran yon vye soup ou konnen. Nèg kòmanse granmoun nou pa ka al nan gwo bagay. Wi m dakò wi. Pou n kraze anndan nou. Men papa, m pral fè yon vire la, w a gon ti kòb. M pa gen anyen m blanch pitan. Sèl mouchwa k nan pòch mwen sèlman. Anben, brase lari a pou wè sa w a jwenn. Anben papa m ap vini. Nenpòt sa w jwenn tcheke zonbi a m pa konnen. Tout tcheke zonbi m la tout bagay. Jedi m ap vini la. Rèd pitan. Kraze l plat. Bra kale. Anben oke papa. Rèd. Anben papa, n ap tcheke wi. Dakò pitan. Pa mize non piti. Bebe. Cheri. Ou pa kouche? Yeah, m kouche, vini. Sa k ap fèt? Cheri, dat m ap tann ou la baby. Ki dat w ap tann mwen la baby? Sa vle di, ou anvi sa pase m? Ou kwè m pa anvi sa baby? Bon, sa k fè m rele w manmi? Ah cheri, ou pale ta twòp. E si pwoblèm vini la, li tou sèlman. Pa fè m sa te fè m. Ah cheri, ou mèt antre nan chanm m ap tann ou. Tann mwen m ap vini. Ok cheri.